Bonjou, bonswa Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn oubyen kèlkeswa kote w ap viv nan nenpòt peyi ke ou te kapab ye a. Videyo sa mwen fè l pou Ayisyen yo k ap travay nan kontriksyon. Men se pou moun k ap bay èd yo ke yo rele ayudante. Si w se yon moun k ap travay dèyè do yon moun etanke yon moun k ap bay yon lòt èd pou l kapab travay, sa vle di ou menm w ap travay dèyè do yon bòs, videyo sa se pou ou ke l ye. Swiv avè m. Jan mwen sot di w la a, ebyen ou se yon ayudante, ou se yon moun k ap bay èd dèyè do yon bòs, swa w ap fè mòtye, swa w ap pran blo bay bòs la. Oubyen yon bòs k ap mete seramik, ou menm w ap travay dèyè do moun sa a. Ebyen, m ap di w yon bagay. Ou konnen, nan 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, ou kapab aprann metye moun sa a gen an pandan w dèyè do l la. Men fòk moun nan vle. Ou wè si moun sa pa vle ke w ap travay dèyè do l chak jou a, li pa vle ke w aprann, pa travay ansanm avè l, chèche yon lòt bòs pou w kapab travay ansanm avè l. Paske w p ap ka rete nan bay èd chak lè. Men w ap aprann metye sa a ansanm avèk moun sa. Si l pa dakò, mwen di w chèche yon lòt bòs pou w kapab travay ansanm avè l. Moun sa a, pandan l ap met blo a, l ap di w pran grenn blo sa a, mete l. Pandan l ap met seramik la, l ap montre w kòman pou w met seramik la. Moun sa p ap fè enbesil ansanm avè w, paske li vle w aprann. Èske w ta renmen aprann? Ebyen, pandan w ap travay nan kontriksyon an, aprann ansanm avèk bòs la. Fòk bòs sa deside pou l aprann, pou l fè w aprann. Di bòs la ou ta renmen aprann sa l konnen an. Paske konesans ke bòs la gen an, li p ap rete ansanm avè l pou toutan, men li kapab pase l ba ou, epi ou menm tou yon jou konsa, ou kapab pase l bay yon lòt moun. Konsa yon jou w ap soti nan sitiyasyon ke w ye a. Ou p ap yon ayudante oubyen yon moun k ap bay èd ankò, men w ap yon bòs. Ki yon ayudante, ou menm k ap travay nan kontriksyon, voye l bay yon zanmi w pou l kapab wè videyo a, konsa li kapab aprann. E yo rele l, lè w nan travay la casa, yo konn di travay la casa, lè sa w p ap travay la casa ankò, men w ap travay kòm yon bòs. Èske w vle bòs? Wi, mwen kwè ke ou ta renmen bòs. Ebyen, sa pou fè, pandan w ap travay avèk bòs la, se pou tou aprann metye a ansanm avèk bòs la. La, w ap fè yon pratik. Bòs la menm li kapab ba w teyori a, men menm lè ke bòs la pa vle ba w teyori a, men ou kapab aprann pratik la. E lè w vin gen pratik la, w ap ka travay, byen travay. Mèsi, voye videyo sa bay chak zanmi w pou yo aprann teknik sa a, pou yo aprann bòs san yo pa peye okenn lajan.